Bonswa, bonswa Masanbi, bonswa, bonswa kòman nou ye? Bonswa tout moun k ap koute chanèl la e kèlkeswa kote w ye w ap swiv chanèl Masanbi. E nou kontan pou nou toujou enfòme w e di w vini bò kote w pou nou di w kòman bagay yo ye. Konsila Panama ki Sendomeng nan toujou an difikilte anba men grif raketè yo. Pase yo gen kontwòl yo, yo peye pou, yo peye sekirite yo, raketè yo se yo k ap kontwole. E si w pa pase pa raketè lè w rive anndan an, ou ka fè 3 jou ap moute desann devan konsila a, ou poko janm ka jwenn aksè pou w depoze pyès ou. Chèn otèl sa yo n ap gade yo la, se chèn otèl ki te, ki ap mande moun nan il Kayiman an, k ap mande moun pou ki al travay yo. So, moun ki konnen w gen dokiman, ou ka toujou voye yo sou email Masanbi a, ki se masanbi541@gmail.com. E pa bliye tou Fondasyon Masanbi k ap travay rèd, k ap travay, k ap wè, k ap travay nan tout, prèske tout semèn yo nou toujou ap kominike avèk peyizan yo, sitou kote n ap fè twalèt yo. E Fondasyon Masanbi menm lè nou kwè lekòl pako ouvè, nou menm nou toujou ap travay avèk komite nan zòn yo, nou toujou ap kominike, nou toujou, ki pandan lekòl yo poko ouvè la gen twalèt ki fèt, ki fèk pral kòmanse la, lè w ap pran twalèt twazyèm seksyon Gwayavye, lè w ap pran twalèt dezyèm seksyon Ozo, nou fèt ap atake twalèt sa yo la, so, men menm lè nou an difikilte, peyi a an difikilte, peyi a an difikilte, men nou toujou ap travay pou nou wè sa n ka fè. E pou nou te gen pou nou bay kabrit pandan mwa novanm nan la, nou ta pral bay plizyè kabrit, men lekòl la poko ka ouvè, nou rekile kabrit yo pou desanm, pou timoun yo, si lekòl la ta gentan ouvè pou mwa sa oubyen mwa novanm. Sa m pa ka konprann bagay sa pou yon peyi lekòl pa ka ouvè. Pwoblèm. E n ap gade pou nou yon dam tou ki ale Ayiti, sèl li menm ki antre nan, ki nan èpòt Toussaint Louverture. N ap gad bagay sa sou rezo sosyo, m pa ka konprann. Yon sèl grenn moun ki nan yon espas nan inèdtan oubyen nan dezèdtan ki ateri nan yon vòl ki sèl li menm ki nan èpòt la. Mezanmi, bagay yo pa ka ret konsa. Se pou nou, se pou nou, nou met tèt nou ansanm. Bagay yo pa ka ret konsa, bagay yo pa ka ret konsa. E moun ki gen dokiman yo, sonje m di w moun ou gen dokiman w, ou ka toujou poste dokiman yo sou email yo, epi nou menm pou nou voye dokiman yo ale pou ou, pou w jwenn aksè pou travay, pou travay nan il Kayiman la. So, se konsa, e pa bliye w sou Masanbi, nou se sèl chanèl tou k ap ba w enfòmasyon. Pou Sent Kiten Nevis, Sent Kiten Nevis, moun ki fè aplikasyon pou Sent Kiten Nevis yo. Moun ki fè aplikasyon pou Sent Kit and Nevis yo. Anpil preparasyon ap fèt pou moun sa yo, kòman yo pral jwenn viza yo. Viza yo ap fèt. Moun tou pou Anguilla yo. Moun ki fè aplikasyon pou Anguilla yo, tout zòn sa yo, y ap fè anpil travay ap fèt paske ou konnen akoz de wa ki, e wa ki gen kounye a, se pa rèn ki gen kounye a, men gen anpil aranjman k ap fèt. Bonswa Masanbi, kòman ou ye? Trè byen DG, ou menm? Mwen anfòm, mwen anfòm, mwen anfòm. Kote, kote, kote ou branche chanèl la? Mwen branche chanèl la depi Kafou. Ok, Kafou. So, ou pran asistans nan men nou. E kòman ou fè pase pou jwenn asistans la? Ba nou esplikasyon, èske se nou menm ki tcheke kontak ou, oubyen se ou menm ki tcheke kontak nou pou asistans la? Monchè, pou asistans la, premyèman, m gon yon ti dam ki zanmi m, ki se mennaj mwen, k ap swiv ou. Li gen nenpòt 3 zan k ap swiv ou, men li te voye m al swiv. Li toujou ap swiv ou, li te voye m al swiv ou. Kounye a, pandan l voye m al swiv ou, lè m wè m ap swiv ou an, alò m wè sa w fè a se yon bagay serye li ye, m oblije e kòmsi rete e jiskaske m pran asistans lan. Ok. Bagay serye a gen dwa. Men avan m te pran asistans lan, pou ou, wè, ok. M te toujou ap pataje, m te toujou. Wè, kontinye. Wi, e avan m te pran asistans lan, m te toujou ap pataje, ap kòmante, m te toujou ap swiv ou. Pa gen yon videyo w fè pou m pa kòmante, pou m pa pataje. Ok. So, nou menm fan Masanbi yo, sa nou wè k ap fèt la, li bon nan je nou. A di, E, men pou gen anpil moun an Ayiti. Depi se yon jèn ki vle ede peyi Ayiti, ou gen anpil etap pou chanje, anpil etap, ou gen anpil palto, ou gen anpil pwoblèm ou pral konfwonte. Nou menm, nou menm ki jèn sou chanèl la nou wè se yon bèl travay, lè n ap fè twalèt nan lekòl leta yo, lè n ap repare, lè n ap fè, lè n ap bay timoun yo kabrit, lè n ap fè èv sosyal nan kominotè kote moun ki nan seksyon kominal yo. Men pou moun, pou moun gwo zotobrik Ayiti yo, se pi gwo mal ke nou menm n ap fè. Trè byen, sa se yon verite. Paske, gen de filbak m wè k ap vin jwenn mwen, e tankou m ta di w travay sa yo, se pa, e tankou m ta di w, se lave men w epi w siye atè. Pou mwen menm. Paske, gen de travay ke n ap fè, sitou nou pa fè travay sa yo nan lekòl prive, se nan lekòl leta, lekòl kominotè nou fè yo. Nou panse leta a oubyen de seri de moun ki ap souse peyi a lontan, yo gen yon fason yo t ap kanpe. Bon, kòman w wè travay sa yo menm AJEPOW, kòman w wè travay Fondasyon Masanbi ap fè? Monchè DG pou m byen di w travay ke w ap fè a de prè menm lè de lwen menm lè m pa prè travay yo de lwen men travay ke w ap fè a se yon bon travay li ye. Egzanp. Gen de seri de travay wap fè la, se pa ou ki ta sipoze fèl, se leta. E pandan ke wap fèl, leta li menm ta sipoze sipòte w e ede w tou nan travay ke wap fè a, ba w plis èd, answit ba w plis opòtinite tou. Konsa m di w lan, travay ke wap fè a se yon bon travay, bon travay. Bon, m santi ke anndan m anndan travay sa. Wè men leta leta pa bezwen bagay sa yo, moun ki nan leta yo pa bezwen moun moun kap travay, okontrè leta leta takse w, leta takse w yon pri. Leta takse w, ou menm ki se yon gon fondasyon, leta takse w. Wi, wi, leta takse w. Leta takse w yon pri ke yo pa menm, tan pou yo ta, yo ta, yo ta, yo ta ede w, okontrè se dekouraje, y ap chache yon jan pou yo dekouraje w. Moun tou ki nan medya yo, moun ki tou, ki, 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 ki nan leta yo tou, yo toujou chache yon jan pou yo dekouraje yon moun k ap fè yon bon travay. Tout moun depi w ap fè yon bon travay nan peyi a, yo konnen w gen yon chapo politik nan tèt ou. Sa di ou vle vin kandida, ou vle vin fè yon bagay. Wi, se konsa l ye. Se konsa l ye. Depi yo, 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 tansyon sa, depi kòmsi w ap fè yon bagay ki byen nan peyi an, pa gen lòt bagay ki nan lespri w, se kandida. Se kandida. Poutan se pa vre. Y ap chache yon jan yo menm pou yo take w, pou yo fè de seri de bagay, pou yo sal ou, pou yo fè yon jan, pou yo fè w pèdi dinite w, pou yo chache, y ap chache tout fason pou yo wè kòman w kapab. E, bon, ou konnen nou menm nou pa ajans. A de depi tan ke w ap swiv nou yo, wè, ou konnen nou menm, nou pa yon ajans de vwayaj. Nou pa ajans de vwayaj, e nou menm nou se yon, nou se yon moun, nou se yon platfòm ki kanpe anfas ajans de vwayaj yo. Trè byen, m wè sa. Ki kanpe anfas ajans de vwayaj yo. Okontrè, mwen gen yon zanmi m ki te ajans, kòmsi men li konn fonksyone avèk de twa moun Sendomeng. Ok. Sètadi, li menm se Ayiti, lè te gen Chili, li te voye anpil jèn Ayiti, Chili. Ok. Li konn fonksyone avèk de twa moun Sendomeng. Men kòb moun yo konn ap mande pou l achte tikè, paske li pa Sendomeng, pou l achte tikè pou moun yo. Lè m ba li, lè m voye videyo la ba li, l ap gade l, li sezi. Li kouri di m ba l nimewo pou l al pran asistans. Men m te di l écrou sur email, li écrou sur email, telefon. Ok. Sa di, nou menm travay n ap fè a, se yon travay ki anfas de seri de malfwa. Men nèg sa yo menm yo gen gwo kòb nan men yo. Lè m di yo gen gwo kòb nan men yo, yo gen kòb pou yo peye gran jounalis ki gen gwo paj, yo gen kòb pou yo peye de seri de nèg pou yo fè lòt travay. Men nou menm, sa pa ka anpeche nou avanse, paske nou kwè nan sa n ap fè a, nou konnen yon jou kanmenm fò gen yon chanjman ki fèt. Wi, trè byen, absoli. Byen. Nou kwè sa. Bon, ou pran asistans pou nou asiste w pou ki kote? Bon, si se pou pwogram nan, paske mwen se yon pwofesyonèl, mwen fè elektrik trè byen, m gen videyo m ka voye ba ou, m fè plonbri, m fè chapant, tou sa. Men m prale pou elektrisite avèk plonbri an. Ok, sa di ou travay nan elektrisite. Se pou pwogram nan. Ah, ou travay nan elektrisite, ou travay. E ou gen diplòm nan plonbri elektrisite a? Wi, mwen gen sètifika wi, men byen ke kòmsi sètifika a li te boule. Men kounye a la, e nan lekòl la m ap tounen pou m al dèyè l ankò. Men m gen videyo, m ka voye videyo ba w wè. P ap gen pwoblèm, M ka voye videyo ba w gade epi. Wè, w ap bezwen yon sètifika tou, yon videyo ka pwouve ke travay ou, but epi N ap avanse, n ap avanse pou nou wè sa nou ka fè, pa gen pwoblèm non. Dakò, mwen m te voye pyès yo ba w depi yè tou. Yeah, yeah, tout pyès yo gentan rive, n ap anrejistre yo pou ou, epi n ap fè swivi pou ou. Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm DG. Pa gen pwoblèm, yeah. Pa bliye tou, se gratis, ou pa gen yon goud ke w ap peye. Se gratis, sof dokiman yo pou tradui an anglè sèlman. Wi. Dakò, bon m di w, mwen gen kèk jèn ki pwofesyonèl. Men w konnen vi ke kòmsi gen anpil blofè an Ayiti, lè m ap pale yo de bagay sa, m di yo pou y al swiv, yo di a, pa swiv moun bagay, pa swiv bagay. Yo di eben m ap tann ou, m ap tann ou ale, men yo pwofesyonèl, yo fò, m ap tann ou ale pou m wè. Sa di se sa k fè m bezwen ale la pou m kapab fè jèn sa yo entegre nan Mazanmi. Non, tande, tande, tande. Jèn sa yo, imedyatman w ale, menm jan avèk moun Ladominik yo t ale. Depi w fin ale, sa ka fè nenpòt dezan, twazan, e pa yon bagay ke yon gran, Ozantiy pa gen gwo, gwo, gwo konpayi menm jan avèk, m ta di Amerika, menm jan ak Kanada, menm jan ak Brezil. Se ti bagay, ti bagay yo ye. A di depi nou yon 30 moun, yon 40 moun gentan fin ale. Sa ka rive sa apre de, twazan ankò y ap rekipe moun. Alò, but, ou toujou bon fò fè esperyans, se jèn ou ye, ou toujou bon fò al fè yon esperyans yon tan. Kòm ou pa gen yon goud ke w ap peye, ou pa gen yon goud ke w ap peye, so, nou kontan avè w sou platfòm nan epi nou pral travay ansanm. Dakò, pa gen pwoblèm DG. Mil mèsi. Mwen menm tou m kontan sa. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò DG. Yeah. Ok, so, nou gen plizyè asistans ki deja disponib. Wi se konsa travay la ye, travay la se yon travay lè w ap fè li, lè w ap fè travay Masanbi a se pou w met tèt nan tèt ou. Alo Masanbi, kòman nou ye? Alo? Yep Masanbi, kòman nou ye? Alo? Wè Masanbi, kòman nou ye? Nou anfòm. Nou trè byen ou menm? Ok, kote w ap swiv show sa e kòman show a rive lakay ou? Bon, nou resevwa show a trè byen wi. Ok. Kòman? Orlando, Florida. Ah, ou Orlando, Florida. Ok. E ou pran asistans la pou yon moun ou oubyen ou pran asistans la oubyen pou fanmi ou kèlkonk? Pou yon moun mwen. Ok. Pou yon moun ou. But, kòman ou wè travay Fondasyon Masanbi a ap fè, e ki sou menm, se menm fon asistans sa yo, ki ap fè travay fondasyon an ap fè. Kòman w wè travay fondasyon an ap fè? Pou ou menm. Bon, se yon bon travay, paske travay w ap fè a, li ede anpil moun ki gen peche raketè koupe kou moun. Paske ou pa jwenn jan de travay sa yo nan kominote pa nou an. Ok. Sa se w ap travay, w ap pale de travay, w ap pale de travay Masanbi a menm. M ap pale w de travay fondasyon an. Fon w peye a, tankou kòb ou peye pou asistans la, ti fon w peye pou asistans la, l ale nan yon fondasyon. Kòman w wè travay fondasyon Masanbi a fè o nivo twalèt yo, o nivo timoun n ap bay kabrit, lekòl kominotè yo ke n ap retabilize, kòman w wè travay sa yo nan je w? Bon, se yon travay, se yon travay ke chak grenn Ayisyen ta sipoze fè, paske depi se yon travay w ap fè pou w ede Ayisyen nan moman sa la, se yon travay ki merite yon gwo kout chapo, paske li pa fasil pou yon moun genyen kòb li pou l al envesti l nan moun pandan ke li pa konnen l ap jwenn anyen an retou. Se yon travay ki merite felisite. Bon, m panse, m panse nou nan dyaspora lontan, nou nan dyaspora lontan, menm jan ou kote, di kote Etazini, nou menm tou nou nan menm sòl la, Etazini tou, paske ou konnen o nivo Sentoma, se sou kont sòl Etazini an, bon. Si nou ta gen anviwon de 1000 dyaspora t ap fè yon platfòm pou chak 1000 dyaspora sa yo ta di bon ok nou 1000 dyaspora n ap mete nan n ap kreye yon komite e chak 1 an n ap fè yon lekòl nan yon seksyon kominal e nan 1000 dyaspora sèlman pa egzanp si nou ta pran Jakmèl nou di n ap fè 3 3 lekòl nan Jakmèl nan 3 seksyon kominal nou pran Okay nou di n ap fè 3 lekòl leta, lè n fin fè yo nou remèt leta yo epi nou met yon pwogram pou ki toujou ap siveye lekòl sa yo pou lekòl yo toujou pwòp. M panse nan edikasyon an n t ap fè yon gwo pa. E nou menm, e nou menm tou, nou Etazini nou wè kòman lekòl ye. E nou vwayaje anpil lòt kote tou, nou wè kòman, kòman etablisman lekòl yo ye. Lè yon moun al nan yon lekòl leta Ayiti, yon lekòl nasyonal, yon lekòl kominotè, damn! Fò yon moun di sa k pase. Tèlman lekòl sa yo se lekòl yo plis maltrete. Ah vwala. E lekòl sa yo ki plis mizerab wi. Plis, plis, plis mizerab. Plis, ah men leta depi yo fin konstwi batiman, yo pa konn anyen ankò non. Li pa gen okenn pwofesè yo pa ka touche. Menm swivi yo pa ka fè. W ap jwenn timoun yo pral nan twalèt yo, y ap chache wòch, y ap chache bout fèy katon, bout sesi pou y al nan twalèt ke yon leta fè nan yon lekòl kominotè. Li pa gen yon bon estrikti, li pa gen bon, li pa gen moun k ap sipèvize yo, yo pa gen sal, sal de klas yo sal, lakou lekòl sa yo toujou sal. Mesye, m panse. Se pa, se pa lekòl leta sèlman, se tout leta menm ki sal. M pa bezwen di w, lekòl leta, moun k ap dirije yo pa al lekòl ankò. M pa kwè yo te menm pase lekòl. M pa bezwen di w pou kounye a, si yo ta fin fè yon batiman, yo pral kè pou li, pou yo te kè batiman nòmalman. Leta pa egziste. Sa vle di la, se, m ta kapab di se sosyete sivil la, nou menm ki nan dyaspora, si n ap fè yon bagay, nou konnen ke nou redi pou kòb la, nou fè tèl bagay avè l, nou konnen n ap pran swen l, Wè, nou fè swivi l. Jiskaske nou, n ap, nan 20 tan, nan, wi, nou fè swivi nan 20 tan pou nou parèt anfas Leta. Vwala. Pou nou parèt anfas Leta. Men pou Leta, frè mwen, Leta p ap fè anyen pou nou. Sa son bèl pwojè li ye. Chak Ayisyen ta sipoze panse konsa pase nou menm chak Ayisyen nou ta sipoze konsidere tèt nou tankou leta wi pase se pa yon gwoup nèg kap vin fè pou nou. Non, non, non. Se nou pou met tèt nou ansanm. N ale deyò nou wè kòman lòt bagay yo ye e pou al lakay nou pou n al fè l. Ok. Nèg kap dirije yo vwayaje 24 sou 24 men yo pa janm aprann. Non, nèg sa yo pa gen je pou yo aprann, se je pou yo gen pou yo siyen, pou yo pran lajan oubyen pou yo vann sa k genyen an Ayiti. Ok bon, m byen kontan. E nou, chak lè m gen yon dyaspora ki pran asistans pou yon fanmi l sou platfòm sa a, sa fè m anpil plezi pou m wè kòman dyaspora Etazini yo, dyaspora Kanada toujou ba nou sipò nou nan travay ke n ap fè a. E moun ou pran asistans pou li a, se yon moun ki kote moun sa, ki kote moun nan ap vini Ozantiy oubyen nan Karibeyèn nan, ki kote l prale? Monchè li te vle vini Mexique pase se la nou wè ki yo bon ki plis nan avantaj. Men se pa Mestik nou menm nou pa fè o nivo nou pa bay asistans pou Mestik nou bay asistans pou Belize. Bon depi m rive Belize la kanmenm ap gon mwayen pou n rive Mexique paske m panse se fwontyè ke yo ye. Wè paske lè w di Belize, Belize nan pati karibe caricom nan, nou menm nou ka bay moun nan asistans pou jiskase moun nan rive Belize. Moun nan deja gen viza Repiblik Dominikèn, Pase nou menm depi nou fin pran asistans la, depi nou frè asistans la, se gratis nou travay nou menm. Nou pa gen yon goud ke n ap mande w kote w ye Etazini an ou menm, n ap just di w konsa si moun nan gen viza dominiken, men kisa ou fè ou menm, ou peye biyè tèl biyè pou li, si gen tranzit pou fè, moun nan oblije al fè tranzit yo Sendomeng, pa egzanp tranzit Panama, pa egzanp tranzit tranzit Ekwatè, e selon ling kote nou jwenn yo, oubyen tranzit Kiba, sa di ou menm ou la pou peye sèlman pou jiskaske moun nan li menm la rive. Sèlman men sa moun nan ap bezwen, apre tranzit yo, kèk tranzit l ap bezwen, l ap bezwen tou kat fyèv jòn nan, l ap bezwen kat kovid, l ap bezwen yon asirans pou Beliz, l ap bezwen tou yon 300 dola lè li rive nan èpòt Beliz la pou l peye. Sa se sa ke nou di w depi de baz, E biyè yo, ou konnen biyè yo se moute desann yo ye, sa lè w ap peye yo sou kat ou, lè n ap fè biyè yo, w ap wè kòman w ap peye yo. Talè, m ap save enfòmasyon ke w di mwen yo. E kat fyèv jòn nan, kòman l ap jwenn li? Kat fyèv jòn nan se nan laboratwa, l ap fè l l ap fè l nan lòt bò a, nan Sendomeng nan laboratwa. Li pral yon kote y ap fè l pou li, menm jan l fè tès kovid la. An, e kat fyèv jòn nan li prale se, li pa ka fè l Ayiti tou pandan l Ayiti a? Bon, m pa kwè sa, m pa kwè sa. Ay, Sendomeng plis fyab. Oh, l ap, ou di m l ap bezwen kat kovid la, ale, kat vaksinasyon an menm, paske ou konnen gen anpil moun ki pè vaksine. Non, full dòz, l ap bezwen l, paske si w pa gen sa yo, si w pa gen, peyi sa w pa ka vwayaje ladan yo. Gen kote w ap fè tranzit yo p ap dakò. Yo p ap dakò pou pase, yo pral mande w kot kat, apre kat vaksinasyon an, yo mande w kat fyèv jòn. Fò w gen kat vaksinasyon an, fò w gen tès kovid, fò w gen kat fyèv jòn. Fò w gen dokiman sa yo pou pase Costa Rica, oubyen pou pase Pewou, oubyen pou pase Salvadò. Gen peyi ki pa mande yo tou. Tankou si moun nan ap pran vòl dirèk pou Mestik, moun nan gen viza Mestik, li p ap bezwen bagay sa yo. Menm byen si l ap bezwen kat fyèv jòn nan, men dèske w p ap jwenn vòl dirèk pou Mestik, w ap met cho, fòk ou genyen kat kovid la. Fòk gen tout sa yo, nòmal paske w ap fè tranzit nan lòt peyi. Oh la, sa vle di la obligatwaman la, fòk moun nan al vaksinen, pran pran tou le 3 dòz yo. Men ou ka non, pa 3 dòz, 2 dòz. Tou le 3 dòz yo yon sèl kou. Non, gon sèl dòz yo ka ba w kounye a, gon sèl dòz, yon sèl dòz ki egal tou le 2 dòz yo. Ayiti. Ah, ok, ok. Ok. So, ou di mwen se kat fyèv jaune, e kat covid la, tès kowona, apre sa, kisa ankò? Tès kowona se Sendomeng l ap fè l, lè l fin gen viza l lan, lè l fin gen tranzit viza yo, tranzit viza, lè l fin gen biyè yo, fin gen tout sa yo nèt, lè sa kounye a l ap al fè, si li gentan konnen l ap vwayaje sou 2 jou oubyen 3 jou, apre sa, sou 2 jou a 24 èdtan anvan vòl li a l al fè tès covid la. Ok, ok. Ozanti yo mande tès PCR, menm jan avèk Belize se tès PCR yo mande. Ok, ok. Ok. Ebyen, n ap tann, n ap tann ou kounye a la, nenpòt lè dokiman sa yo fini, epi w ap fè nou sin, epi n ap avanse nou menm. So, sa vle di la fòk nou fè dokiman sa yo avan pou nou fè tikè, pou nou fè tout bagay sa yo. Wi, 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 wi. Fòk gen sa, fòk gen dokiman sa yo avan. E fò moun nan ta, eske moun nan, fò moun nan ta moute Sendomeng tou, pou l ta fè viza tranzit, eske se pa, eske se Panama ou vle l pase, pou l fè tranzit Panama, si l fè tranzit Panama, li p ap gen okenn, li pi fat, li pi fatigab, li pi mwens travay pou li, lè l fè tranzit Panama a de Sendomeng a Panama, Panama a Beliz. Men l ap bezwen yon lèt pou Beliz la. Lèt pou Beliz la, n ap chache, n ap chache, n ap chache kèk asirans lòt bò a, m pa konn si asirans Beliz la oubyen otèl, ke w peye yon otèl pou li sou kat la epi w menm mande otèl la pou otèl la ba ou yon otorizasyon. Epi otèl la voye l ba ou, li voye ni rezèvasyon dotèl la ba ou epi l tou voye otorizasyon ba ou. Avèk otorizasyon sa a, w ap ka voye l bay, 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 bay moun nan, epi fò w pa kite moun nan pase avèk 2 sa yo. Rezèvasyon dotèl konfime a, epi biyè ale retou yo, epi yon lèt otorizasyon. Ok. Dakò. Ah, bon, m pral tcheke moun nan la pou l ka moute Sendomeng, paske m panse pa gen transpò de Sendomeng a Ayiti nan moman la. Non, wè, pa gen transpò de Sendomeng a Ayiti, men l ap tann lè, nan jou yo, lè l kapab, epi pou l ka moute. Paske konsil Panama a te fèmen, konsil Panama a reouvè, but mye pou li a la se konsil Panama oubyen oubyen Cuba, se zòn sa yo ki pi ki pi fyab, men Panama, yo pran moun nan Panama vre, men gen yon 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 eklib raketè ki met yon sistèm, fò yo fè moun nan peye 1000 dola pou yo bay moun nan otorizasyon an. Men otorizasyon an se pa yon bagay ki fèt chè, se yon moun yo gen lòt bò a t fè l pou 50 dola sèlman. Yo menm yo pran 1000 dola nan men nan men pasajè a pou yo fè moun nan ka pase pa Kopa. Men lè yo pase pa Kopa, vòl la pi fyab paske ou annik pran vòl maten, menm jou a ou rive Beliz. Ou fè eskal Panama, epi Panama ou pran yon lòt vòl ankò ou antre Beliz. Byen fasil. Oh, sa vle di la ou bezwen yon otorizasyon pou Panama tou? Non, e pa pou Panama, ou bezwen yon viza tranzit pou Panama. Oh, viza tranzit. Ok. Lontan ou pat bezwen bagay sa, men kounye a la yo mete l fòk ou genyen l. Bon ben, pa gen danje. Dakò, pa gen pwoblèm. M pral reyini dokiman yo epi tou m ap fè w konnen lè tout bagay set up. Dakò, pa, dakò Florida. Alright, thank you. Alright, good. Wi. E n ap fè yon travay serye. E moun nan, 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 moun ki Etazini yo toujou, toujou met cho, yo toujou pran asistans nan men nou. Moun Kanada, Etazini, Lafrans. Lafrans, m pa tande nou kèk jou, sa k pase? E met cho yo toujou pran asistans nan men Masanbi. E Masanbi se sèl chanèl tou, nou pa travay pou sa yo rele lajan, nou just travay nou menm pou nou baw enfòmasyon yo, enfòmasyon yo gratis. Nou pa ajans. Se sa k pwoblèm nan, nou pa ajans. Ajans, nou pa ajans menm. Kad ajans la, nou pa ajans menm. Masanbi, kòman nou ye? Alo, Masanbi? Alo, alo, alo. Wi, kòman nou ye? Alo? Wi, alo, bonswa, kòman ou ye? Anfòm. E, kote, Ah, mwen anfòm, wi. Kote ou branche Masanbi? Ah, depi Leyogàn, wi. Leyogàn, ha. Peyi anpil, anpil, anpil kann. Èske Leyogàn toujou gen anpil kleren, anpil kann toujou? Monchè, nou toujou bay anpil kleren, papa. Anpil kleren, nou toujou bay anpil kleren. Pou rara a, Masambi te sponsor anpil rara nan Leyogàn. Kòman w wè, kòman w wè nan kad maketin nou te fè pou Leyogàn nan kanaval ane pase? Ane sa? Monchè, Monchè, bagay serye, ane a gon sèl bagay nou fè tou konnen, te manke ale, nou pa t tèlman gon gran defile pa rapò a twòp tè a te afwonte pou prezidan ki te mouri an, ou konprann, sa te vin rann rara deparalize tou, men tout moun konnen rara Leyogàn se menm swa. Ok, sa di, sponsor Masambi te bay yo, yo rive sou nou. Nòmal, nòmal, bagay serye, bagay serye. E mwen menm m pap baw manti, mwen menm, mwen menm se Leogane an e m pap baw manti, mwen map fèl mache. Ok. Pase, m pa pale de sa. Ok. Kòman w wè travay Fondasyon Masambi a, paske asistans la w peye a, se nan on fon k ale dirèkteman pou Fondasyon Masambi, pou nou fè twalèt nan lekòl kominotè yo, repare twalèt oubyen fè lekòl nan twalèt leta yo, oubyen repare twalèt yo, oubyen achte kabrit bay timoun ki nan seksyon kominal yo, fè sosyal avèk timoun ki nan seksyon kominal yo. Kòman w wè travay sa a pou ou menm? Kòman w wè travay sa a fondasyon an ap fè a? Monchè, mwen menm pdg kòm yon jèn, mwen menm mwen di sa, se Leyogàn, se Leyogàn ou ta travay de fwa, menm kouraj mwen m t ap bay. M t ap bay èd fòs mwen, paske sa w fè a, monchè, se yon bagay ki san konplèks, apre ou pa gen ankò, lè w ap gade timoun yo, kale dwe ki lekòl vre. Mwen menm, m se Leyoganè, m konn ap vizite lekòl Dabòn nan de nos jours, nasyonal pa gen twalèt, m konn ap. Wi, Dabòn, non, lekòl Dabòn nan gentan kontakte m la. Lekòl Dabòn nan kontakte m, sof yo gen yon pwoblèm direktè. Direktè k te la ane pase a sanble yo ba l transfè, men n ap aranje sa la. Men Dabòn, nou gen twalèt, nou gen yon twalèt, nou gen 4 oubyen 6 twalèt pou n fè la nan lekòl, nan lekòl Dabòn nan, 6 chanm. 3 pou gason, 3 pou fi. Mwen menm tou pre Dabòn mwen te, m di sa, mwen si son bagay, se gen sa Leyogàn mwen, m t ap bay èd mwen menm, paske mwen renmen masoni fè, e sa m fè, m t ap bay tout fòs mwen, tout èd mwen, paske sa w ap fè a, ou pa fè l pou kont ou, paske e Bondye met sa nan ou menm pou ede sa ki mal yo, ou konprann, e nou vrèman vre nan eta, nan eta kritik, e ou menm ou son moun ki eklere, ou viv sa, ou viv sa k bon, ou oblije ap fè sa k bon tou. Ou wè jan, ou wè jan, ou wè jan nou fè blòk sanitè nou yo. W ap gade sa nan Grandans yo, sa ki nan Nò yo, sa ki nan Nòdwès yo. Ou wè jan, jan nou fè yo. DG m pap baw manti, wap ou tèlman ap travay m pap baw manti. M pap baw manti, m konnen pou sa wap fè a gen anpil rayiman, men pa gen moun ki ka enpeche sa Bondye, sa Bondye met nan plan pou fè. Yep. Paske e sèl ou menm ou, ou sèl ou ki ka di non, pa gen moun ki ka enpeche sa. But, e, n ap fè tout efò nou, n ap fè tout efò nou la, paske nou gen 3 blòk sanitè pou nou fini la. Nou gen blòk sanitè Kanaran an pou ki nou fini. Nou gen blòk sanitè Gwayavi a pou fini. Nou gen blòk sanitè Wozo a pou fini. Nou gen yon blòk sanitè ankò Enri. Sa fè 4 blòk sanitè nou kòmanse la pou fini. Lè n fin blòk sanitè sa yo, m panse desanm. M t ap travay. PDG, m t ap travay Enri. M t ap travay, m t ap travay Enri nan Remix, yon konpayi dominiken nan bay wout. Wi, m konnen, m konnen. M te mete la, m al nan, m al Enri, ou konprann? M te fè sa nan vilaj Kachòt. Ok, ok. Nou gen twalèt n ap fè nan zòn sa yo. But m panse disi desanm, disi desanm oubyen janvye, n ap fon kout, n ap fon kout tèt ankò. Men pou le moman la a, se komite, komite lekòl la poko ka ba nou de seri de bagay fyab. Paske nou mande fò komite lekòl la ba nou kazèk ki nan zòn nan, fò l bay otorizasyon. Fò lekòl, lekòl, lekòl la tou, direktè yo fò yo voye papye pou nou, paske ou konnen leta, leta lè w ap fè bagay sa yo, menm lè w ap fè bagay pou leta, ou pa al pete tèt ou nan pyèj, paske leta gen dwa di w l pa t konnen w t ap fè tèl bagay pou li. Ou konprann? Yeah, yeah. E mwen menm an pèsòn, mwen menm an pèsòn, m ka fè, m ka fè, m ka fè sa a kazèk la, m ka fè kwaze a kazèk la, an pèsòn. Men sa w ap fè, aranje, aranje avèk direktè a pou nou, di direktè a sa ankò pou nou, pou yo aranje fè, fè lis timoun yo, epi kazèk la bay so, kazèk la bay otorizasyon, epi nou fè yon videyo, ou fè yon videyo nan espas, nan espas lekòl la, damye a, paske mwen konn lekòl la, mwen menm, mwen konn al tout nan mache towo bèf. Ou konprann? Mwen al tout zòn sa yo, so, mwen konn, mwen konn zòn sa yo byen, e yo te mande m sa depi, depi ane pase, men m pa t kapab paske yo gen yon pakèt bagay yo potko ka met ajou. Depi yo mete yo ajou ane a la, n ap rive sou yo. Monchè, m gen nèg ki gen pwoblèm avè m pou sa. Lè m ap tande w, nèg yo di m tankou yon moun fou. Mwen di bon, n ap toujou kontarye moun k ap fè sa k bon. N ap toujou di moun fou lè yon moun ap tande sa k bon. M di bon, men, ane pase, m pèdi yon kòb pou Chili. M pèdi 4500 dola ameriken, wi. Pou Chili? Wi. Non, travay pa t pou Chili non, m ta prale Mexico. M pèdi paspò m pèdi Panama wi. Paspò m pèdi nan men ajans Panama avèk 1000 dola ameriken ak tout viza dominiken, viza m itilize pou li ye wi. Ou konprann? Tande, tande. Ou voye paspò w Panama? Wi, m voye paspò m Panama. De nos jours, dokiman yo la pa DHL. Li voye paspò ale le 8 out, 8 out 2021, le 8 out 2021, le 12 out, paspò ateri nan ofis imigrasyon. Ale di de nos jours paspò ateri. Ou konprann? Tout papye m la nèt pa DHL, tout adrès, tout adrès la, tout la nèt wi. Tout adrès kote m te voye l la, tout la. Lè n rele misye finalman, misye pa janm pran telefòn li menm se yon panameyen wi, e pa yon ayisyen non, yon panameyen. Ah, yon panameyen? Wi, yon panameyen. Ok, bon. Kòman fè, kòman fè gen, kòman, kòman fè al gen kontak panameyen an? Èske se ajans ayisyèn t ba ou l oubyen se ou k kwaye kontak sa? Monchè, Monchè, men kòman l ye. S on bòfrè mwen genyen, se pa Ayiti, misye Brezil. Mwen di, manman m gon sèl pitit gason, sa vle di, pou jan m te pran Mati, m se nèg ki renmen fè biznis, monchè, mwen menm m t ap fè yon ti biznis yon konstriksyon bagay blòk, prepare blòk vann. Monchè, te vin ban m yon kout pye, pye m te vin anfle. Manman m di, monchè, pa gen chwa, m ap retounen Ayiti, m ap fè tout sa k depan de mwen. Monchè, manman m te gen, manman m te gen yon kay, kay pa l menm li abite, li vann li dirèkteman. Li vann li dirèkteman pou li fè mwen. De nos jours, Nou an 24 an pou l retire m Ayiti. Ebyen, lè m vin kontakte bòfrè m nan, alezi, pou misye te fè m antre Brezil, pafwa vin difisil. Misye di, monchè, gon koulwa Meksik, se sa m ap fè pou mwen, sa m ap fè. Ebyen, tout bagay vin diskat, lajan bay kat tout sa. Ebyen, paspò a, misye vin fè m voye l ba li pa DHL, paspò a ale Panama, de nos jours, paspò a fè. E menm kote a, m pral fè kou sa, manman m fin vann kay la, manman m fin vann kay la mwa jiyè pou sa te ka pase, epi 28 oktòb, yo pral tire manman m. Pandan manman m pral Pòtoprens, manman m gen yon bal nan tèt. Ou konprann? Konprann? Bon. Pandan manman m pral Pòtoprens, li pral achte li te bon, li pran yon bal nan tèt. De nos jours, m ap di w, manman m kite 5 pitit. Ou te sou kont mwen, mwen mete e mason m fè, e konstriksyon m fè, defwa Ayiti vin pa gen travay, tout moun nan soufrans, ou konprann? Se konsa l ye. Ok, ban m di w. Pa egzanp, si w gen 4500 dola nan men w Ayiti, ou met kòb sa a sou kanè w, Unibank oubyen kèlkeswa kanè a. A 4500 dola sa a, ou ka, san w pa depanse yon goud ladan l. A 4500 dola lè w fin depoze l sou kanè w, ou pral bezwen 500 dola sèlman, oubyen w mande bank la pou bank la ba w yon ti kat, yon kat debi viza. Pa egzanp, yon kat BIH, yon ti kat viza yo, yon ti kat Mastercard oubyen yon kat viza. Ou met 500 dola ameriken sou kat la sèlman. Ou kite 4000 dola. Ou ka fè demand viza Tortola, ou ka fè demand viza Sent Kit, ou ka fè demand viza Anguila, ou ka fè demand viza Brezil, ou ka fè demand viza Mestik, ou ka fè demand viza tout peyi yo. Apre sa, 4000 dola m ap di w la, li ret toujou sou kont ou. Pa gen anyen k ap depanse ladan l non. 500 dola sèlman, ou gen aksè, ou ka di bon ok, pou m ap fè payment frè viza yo, pou m ap fè rezèvasyon dotèl, bagay sa yo, m ka di 500 dola ka depanse, men 4000 dola, men kanmenm w ap bay gòl. Si w pran 5, 6 peyi ou fè demand, w ap bay gòl nan youn kanmenm. Monchè, sa e pat pou m, sa e te plan manman m, manman m di yon sèl pitit gason li genyen, sa vle di. Malerezman, malfwa peyi, bon, ensekirite peyi, bon, li pèdi lavi l, bon, jodi a tou, fòk pèdi e kay pèdi tou. Kounye a, ou gentan refè paspò w? Ou gentan refè paspò w? Monchè, pou mwen fè paspò m, s on moto m te genyen. Moto a m te genyen, m te konn, e nan kontra m te pran, moto a vin pran moto a. Pou mwen fè paspò a, yo pran paspò mwen imedya. Lè m vin ap tande chanèl la, mwen di bon, m pa t ap nan bagay repati ankò, men m fè twòp tan m ap tande w, mwen di monchè, m ap pran ka. Kounye a m vin fè paspò a imedya pou 5500 dola. Yo ban mwen l sou 3 jou. E moto a m oblije vann pou 8000 dola. Pou m ka fè paspò a. Ou se yon pwofesyonèl, e pa sa w di m? Yeah, m se yon pwofesyonèl nan konstriksyon. E sa m fè menm. An bon, ok. Men sa w ap fè kounye a la, ou gen paspò nan men w, ou bezwen just met, fè skanerizasyon paspò a, fè premye paj skanerizasyon paspò a, fè skanerizasyon ekstrè dachiv ou tou, epi yon bout foto. Bon m tèlman, m tèlman pa pran manti, m tèlman tande chanèl la byen depi m maten m gentan fè skanerizasyon, m gentan skanerizasyon paspò an, ni bout foto a. Tout skane, m gentan fè tout sa sou kont mwen. A ben depi w gentan fè tout sa yo, ou pa gen yon goud ke w ap depanse, ou ka pran chans ou. Ekstrè a, ekstrè a pa nan men m isi, ekstrè a pa nan men m li ye, li administre ka jwenn men nan men yon grandè li ye, men sèlman w ka tande pale de ti bòzò anba Michel e la li trè konn sa menm kote avè l. Sa pa nan menm, men m gen dwa fè yon emèjans. Ou ta fè sa pou nèg ou, m pap ba w manti. M garanti w, se Bondye k ap ka remèt ou tout sa yo, m pa pral di. Non, pa fatige w. Ou pa gen yon goud ke w ap depanse, n ap mete w nan yon lis, nan yon lis tòtola, e pwofesyonèl la ka tonbe nan yon lis tòtola, n ap tou lage w nan yon lis tòtola, e n ap pouse, n ap pouse pou non w ka soti nan lis tòtola. Ou pa gen yon goud k ap peye, e jiskaske lis la ka soti, e pou konpayi a bay. Men si w te gentan jwenn avè n, n t ap lage w nan lis la Dominik la, pwofesyonèl la, anpil la pwofesyonèl, 52 jèn ki antre la Dominik yo la, ou t ap gentan la Dominik. PDG, sa w konnen, m pa t janm kapab, m te vle pran asistans. M pa t janm gen mwayen pou m pran asistans lan nan men w yè. Pou m pran asistans lan nan men w yè, se yon zanmi m al kote l, m di l monchè, m gen yon pwoblèm 10 000 goud. Misye di monchè, ann fè m ka ede w wi, m p ap jwenn 10 000 goud non. Misye ale, li ban mwen 1000 dola sou laptop mwen te genyen, m ale met laptop la nan plas li, 1400 la. Ok. Yeah. Sèl m ap tande, mwen gen Ayisyen ki gen bon kè, sa va fè a tout fwa se moun ki kapab tou ki tap fè tout sa wap fè a. Ebyen, pa gen pwoblèm monchè. Wa, ou mèt voye, voye, voye sa m di w yo, voye yo pa WhatsApp pou mwen la. Voye skanerizasyon pa WhatsApp. N ap mete w nan lis tòto la. PDG, yon sèl bagay, si l rive nan lavi m, bon, m pa ba w manti, m pap garanti ke m pral ka ale. Tu vois, jan m pa Sendomeng, m pral di w m pral ka ale, ki jan m ap bay tèt mwen manti. Bon, sa e la ki pral gen yon lòt pwoblèm la. Sa se la ki pral gen yon pwoblèm, paske Ayiti a, se pa yon bagay ki fasil, paske moun sa yo, peyi sa yo, lè y ap mande, lè yo pran travayè, tankou Giyàn nan lè w ap gad la, lajan difisil anpil pou yo ale Ayiti. Men, si yo ap pran Sendomeng tou, n ap gentan konnen, n ap gentan fè, n ap gentan konn kòman n ap fè aranjman yo, n ap fè w konnen aranjman yo kòman ap fèt, menm lè n pa ka di yo nan live, men nou ka di w kòman aranjman yo ap fèt pou si vòl la ta, si yo ta, konpayi a ta fè vòl la, ou pa gen kòb biyè w ap peye, ou pa gen kòb viza w ap peye, y ap tou ba w yon papye menm jan avèk ou wè yo bay moun Ladominik yo oubyen moun Giyàn yo, yon papye work permit pou 1 an. Bon, m pa gen pwoblèm ak sa, m pa gen pwoblèm si toutfwa sa ta rive kanmenm, ou p ap wè m pèdi traka nan vi m, paske lè w jèn ou ka travay, ou gen papa manman w mouri nan move bagay, nan pati pral chache lavi pitit, anfèt ou detwi l, e li menm tou li te gen nan ka li fòk yon moman tou, fòk li sèvi, si toutfwa sa ta pwodui yon lè. Bon. Si toutfwa sa ta rive, m ap wè m pèdi anpil espas, paske tout sa w fè, pa gen posiblite, pa gen. Ayiti vin rive nan yon pwen. E viza dominiken an tèlman vin difisil la tou. Viza dominiken an tèlman vin difisil. Viza dominiken an vrèman difisil. Ou, bon, yon viza dominiken ki a 230, 250 dola. Raketè yo pouse l moute jiska 700 dola. Tankou zòn bò lakay ou, konbe nèg yo mande pou yon viza dominiken? Ou pa janm mande esperyans fè kontak pou konnen? Bò lakay mwen, yo mande mwen, yon dam mwen gen ki konn mete l pou yon zanmi, se 600 dola ameriken l fè l. Li di akoz mwen menm, si e moun mwen, l ka fè l pou li pou 500 dola. Mwen di bon. Li di anben oke, men se yon zanmi m li te mete, zanmi m nan. 500 dola ameriken. Zanmi m nan. 500 dola ameriken. Zanmi m nan te vin oblije, li ta pral Belize nan moman an, li te oblije itilize yon flight li pa Ayiti, l ale nan Sunrise pito. Li te fè, li te fè, li te fè kalkil la, li te oblije achte yon biyè Santiago avèk Port-au-Prince, li te achte l pou 450 dola ameriken. Li te fè, li te eksplwate pakou sa pito olye li te achte sa pou sa te fè pase tan. An, li te fè l pa Santiago, Cuba? Wi, li fè l Port-au-Prince avèk Santiago, paske li te achte yon biyè nan Sunrise pou 450 dola ameriken. Sa se pa Cuba, Santiago, Cuba. Wi, Santiago Cuba, e la li te fè l wi, li te fè Ayiti Santiago Cuba. Wè, men pou le moman la a, pou le moman la a, m pa kache di w, ou pa ka fè l menm jan, menm jan ankò paske ou pa ka jwenn viza Cuba a, yo pap, difisil, yo mande w pakèt papye Ayiti. Lan tan moun nan te vwayaje, yo pa t, yo pa t, yo pa t, ou te bezwen, menm lè w achte biyè a, yo tou ba w ti viza. Men pou le moman la a, se enposib. Se sa, yo te konn ba w yon bout viza, yo te konn ba w yon mòso, yon ti moso papye, wè. Wi depi w fin achte biyè w, se fè yon fè tout bagay pou kounya la li vin enposib paske kounya vin mande twòp bagay e nou ti jan vin chè tou. Ebyen, ebyen nou kontan gen w 2 0 10 88 so tanpri toujou kenbe kontak ansanm avè nou, nou gon lòt asistans ki sou liy nan ankò la banm pran l epi nap fè swivi avè w kenbe kontak avè nou sou nimewo ou gen kòd wap toujou ka voye dokiman w ba nou oubyen menm lè w rele nou pa jwenn nou kite mesaj ekri tèks plis kite tèks ke kite vokal. Amen dakò PDG pa gen pwoblèm non mèsi. Dakò. Ke Bondye pwoteje w sou. Dakò gason. Dakò. Èske nou ka gentan pran yon lòt asistans la, paske lè a ap avanse rèd nan men nou la. Èske n ap gentan pran yon lòt asistans? Èske n ap gentan pran yon lòt asistans? So, bon gade m wè la. Se enposib, lè a ap avanse nan men m anpil la. E lè travay la gentan rive tou. Èske m ap gentan pran yon lòt asistans? Wi, nou menm Masanbi nou fè esperyans yo. E esperyans yo toujou nòmal. Esperyans yo toujou nòmal. So, e nou toujou kwè nan sa nou ka fè. E nou toujou kwè nan sa nou ka fè. Nan sa nou ka fè nou menm nou toujou kwè. E Masanbi se sèl chanèl k ap toujou mete w nan yon bon way. Sa di, nan wout kote n ap mete w la se wout kote ou p ap gen pwoblèm. E m di w sa deja, ou ka gen yon ajans k ap fè yon travay pou ou, ou ka gen yon ajans k ap fè yon vwayaj pou ou, men make sure ou gen Masanbi k ap, menm lè w pase pa yon bagay w ap peye, ou gen Masanbi ki ap ba w enfòmasyon yo, ki ap ba w enfòmasyon yo san ke ou pa nan pwoblèm. Pase make sure fòk ou gen yon Masanbi, make sure ou gen yon chanèl ki ap ba w enfòmasyon yo, ke enfòmasyon sa yo k ap fyab, e enfòmasyon Masanbi yo fyab. E enfòmasyon Masanbi yo fyab, make sure ou gen Masanbi ki ap ba w enfòmasyon pou konnen kòman w ap bezwen pou fè de seri de pou antre oubyen pou ale nan zòn sa yo. Paske ajans la li menm l ap toujou di w, ajans la ap toujou di w konsa, bon, mwen ka fè tèl bagay, peyi sa men konbyen kòb li touche, men konbyen w ka fè tèl bagay, men konbyen w ka, men ajans la p ap janm di w kòman reyalite a ye vre. Se nou menm Masanbi k ap di nou men kòman reyalite a ye, you know. Se nou menm Masanbi k ap di w men kòman reyalite a ye. E jan m di nou an, jan m di nou an, konpayi, e pa konpayi non, otèl, otèl k ap fè, ki bezwen moun pou Il Kayiman yo. So, se email w ap email otèl la, epi depi w fin email otèl la, tout bagay that's set. Depi w fin email otèl la, epi yo menm y ap fè swivi avèk bagay yo. E moun nan zòn, moun nan zòn tout kote ou branche Masanbi, toujou mete kote ou branche a. Se enpòtan, trè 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 enpòtan, mete kote ou branche a. Lè nou rele asistans la, nou pa ka jwenn li, nou ba w yon lè, nou rele w, so lè sa a, li pa posib pou ou, se lè sa a ou menm ou pa ka pa la. So, bay asistans lan yon lè, rele l, rele l, rele l, rele l, rele l, ou pa ka jwenn li. Se nou ba w yon lè, so m pa konn se telefòn Ayiti yo k ap bay pwoblèm konsa tou. E nou kontan ke nou te gen w jodi a, e sou Masanbi, e n ap gen w yon lòt jou ankò. N ap toujou pote koneksyon yo pou ou, n ap toujou pote enfòmasyon yo pou ou. N ap jwenn nan yon lòt videyo demen si Dye vle, e n ap toujou la.